Stacy. An, apre tout 3 zan mwen avèk Sofia ansanm nan, ou deside w fè yon bagay salòp konsa? Yon bagay frekan konsa? Relasyon, relasyon li ye. Relasyon li ye? Yeah. Jodi a m ap dechire w. Ban m telefòn nan. Yon sèl kout pran. Hey, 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 hey! Hello guys! Welcome back to Sophie and Ricky. Jodi a la nou pote yon prank pou ou. So m pral kite Sophie esplike w ki malè k pral fèt la jodi a la, ou konprann? Ok guys, jodi a Stacy rele m li di li vle prete laptop mwen an. Li rele m li di li nan wout lap vin pran laptop la. Jodi a nou pral prank Stacy. So prank lan prale, m pral kache laptop la yon kote. Ricky menm menm pral rele yon moun nan telefòn, lap rele m nan telefòn, lap fè espre avèk yon lòt fanm lap pale nan telefòn nan. Lè Stacy antre nan chanm nan pou l tande Ricky kap pale nan telefòn nan. Ok, so Se konsa prank la pral go down guys. Ou konprann? So, lè Stacy antre la, lap vin chèche konpitè a, epi mwen map pran pòz map damou ansanm avèk yon moun nan telefòn nan, and then pou n wè reyaksyon Stacy, ou konprann? So, ann wè, èske Stacy jalou pou zanmi li, ou konprann? Ann wè, ann ret tann pou n wè egzakteman kisa k pral fèt la. So, sa nou pral fè? Nou pral sere laptop lan pou Stacy pran pèdi ti tan anndan pou lap chèche laptop lan. Nap mete la konpitè a yon kote, epi nap mete chajè a yon lòt bò. Ou konprann? Yon fason pou l ka fè yon ti tan la pou l chache li. Epi lè l pa ka jwenn li la pou rele Sofia, ou konprann? Ann rete pou n wè sa kap fèt la so. Ann swiv! Yes sir! Sa se yon lòt bagay li ye la jodi a la, ou konprann guys? So, nou pral sere l. Nap sere l yon kote pou l. Kote mwen ta mete l la? Mwen mete sa nan tiwa. Tiwa sa. E chajè a? Chajè a mete l nan klozèt la. Telefòn mwen. Kote m chajè a menm? Mete l nan valiz la. M fè kou. Nan valiz la? Ok guys, so nou sere laptop la avèk tout chajè a. Stacy panse e nan gym mwen still ye. Mwen gen nan gym nan toujou, mwen fèk rive, but map dil mwen nan gym nan toujou, but Ricky anndan. So li ka annik antre pou l ka pran laptop la. Lè l rive la panse lap annik jwenn laptop, but e pa vre. Fò l dèyè laptop lan, apre sa pou l pran l, apre sa diskisyon pral pete. Ann wè kòman Stacy pral reyaji lè l tande Ricky nan telefòn. Lè l tande Ricky nan telefòn avèk yon lòt moun. L ap panse avè m, but Ricky pral aji yon jan, l ap panse. Ah, esplike babe. Ou pral pale yon jan, li p ap konprann. Non, m pa gen okenn jan m pral pale, ok? So, m just pral pran pòz m ap damou ansanm avèk yon moun nan telefòn mwen an, and then pou nou wè egzakteman kisa Stacy pral fè, ok guys? So, ann ret tann, li nan wout l ap vini. Li fèk text mwen la, li di li 10 minit. L ap rive nan 10 minutes. So, li fèk text mwen la, l ap rive nan 10 minutes. M pral text li, ok. M ap di Ricky la. M ap di l mwen nan gym. Ebyen ok guys, ann wè kòman prank lan pral sòti. M pral kache anndan kay la pou l pa wè m. So, ready baby? Yeah. Ebyen, m ta swete yo pa tiye ti Ricky m nan non. So, n ap di yo rele m wi. A few moments later. Hello. Kòman w ye cheri? Ricky? Hey! On fanm li la. Kote w ye la? M anndan. Pòt la ouvè. Hey. Hey, kòman ou ye? M byen. M rele Sofia, m te di l lè w ap vin dèyè laptop la, li di m li nan gym nan. Men chache l, li la. Li pa di w kote l mete l? Ah, m pa konnen, rele l mande l. Bagay sa yo rad yo ye sèlman wi. E pa nan gym nan Sofia ye? Ou pa fèk pale avè l? Yeah, m fèk text li. M di l m nan wout. Because, ah, Ricky la ta pa la non. Chache l. Anndan tiwa yo. Ah! Mwen mèt vini. Li poko ap vini, li di n ap fè 2 zè tan, ou konn Sofia sa. Li vin antre anndan gym sa, li p ap soti. Limyè anndan klozèt sa. Madanm men nou vle an cheri, mwen menm tou m anvi karese w. What? Ricky ou ka edem chache laptop la di Sofia map relel talè. Menm wi son moun pran laptop ou serel anba rad. Mezanmi men mezanmi Sofia e men kap bay ki vin anba la kap radote la. Yon ak Sofia wap pale? Ricky wi. Cheri, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w talè tande love. Anben ok. Alright. M pa, m pa konprann ou. Ban mwen. Ricky. Non, non, non. A m ap bay blag. Ey, ey, ey. Ok la. A kisa w pale la? A pa fè m nenpòt bagay mache. Wait a minute, m confused. A e bagay ki gade w, ou confuse mwen. M vin nan m te wè laptop e e m pase chache rele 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 Sofia back. Sa m fè Sofia ou pa gen telefòn non wa ou pa rele l ou menm. Oh. Rele Sofia back. Rele l, ou pa gen nimewo l? Non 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 fò w rele l back. Rele Sofia back m bezwen m bezwen tande l. Rele menm nimewo Sofia la pale a. Ricky pa jwe ansanm avè m. Gade frekansite. Ricky mò fèm griyen danm wi. A kès sa pale la. M vin dèyè laptop la bon ou frekan. Gade Ricky. Ricky. Eskize mwen. Ricky wi. A kiyès ou tap pale? Ou pa byen non men. Pale. Rete la. Jodi a fòm fòm konnen èske ou menm ki mechan konsa. Ah Ricky non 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 rete kote w ye a. Ri rete kote w ye a rete kote w ye a. Tann mwen. Bay bagay sa pa fè sans. Ay m pa k jump pou konklizyon mwen menm. Pae fok fòm konnen. E kounya m fek sot ap pale a Sofia, li dim li pa ka pale li nan gym, e m konnen Sofia pa renmen distraksyon tann. Rete kote w ye a chita chita tann mwen. Ricky tann mwen. Sofia kote w ye? Depi depi a kilè w ap pale a Sof avèk Ricky? Non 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 li pa ka 30 minutes ago. Because se kounya m rive m jwenn Ricky ap pale avèk moun se cheri kòkòt m bezwen m bezwen wè w. Kòman si m sur la pou m di w m wè l ou mande si m sur. Ebyen ou wè m nan. Ricky mande èske m wè l. E kounya Ricky rete sèl avèk yon moun salòp m pa konn a kiyès lap pale a wi. Li di oh cheri l bezwen wè tout bagay epi l chita la li pran pòz li pa konprann sa map di a wi. Ou fou nèt ou menm. An ou menm ou ale la ou kite l wal nan gym nan al fè 2 zèdtan kounya wap di mwen menm ki pou te rele w. Awi la menm FBI wi. Ricky, Non m pa jwenn laptap la. Ou si w vin la ou ou on bagay konsa ou menm e laptap ou tap dèyè? Moute machin nan vini kounya. Men Sofia ap vini. Ou pa vle banm telefòn nan mwen fò bay Sofia telefòn nan pa vre? Wap ba li, apa e zong ou ap fè? Wap fè mwen? Ricky, Ricky m pa nan jwèt non. A kiyès ou tap pale? A marenn ou. A marenn mwen? Wè kòman w frekan? Banm telefòn nan. M ap rele l back. Bay jodi a mwen m ap di l m ap di l kiyès mwen ye. A kiyès ou t ap pale a? Stacy. An, apre tout 3 zan mwen avèk Sofia ansanm nan, ou deside w fè yon bagay salòp konsa? Yon bagay frekan konsa? Relasyon, relasyon m li ye la. Relasyon li ye? Yeah. Jodi a m ap dechire w. Ban m telefòn nan. Yon sèl kout pwen. Ey, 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 ey! Ricky! Hey! Ricky, ou pa konn ak kiyès w ap jwe a non. Stacy. A donk ou fè 3 zan a yon moun, tout sakrifis moun nan mete ansanm avè w. Stacy. Pou w al nan mason grimas, lè l pa la, l ap redi tout sa e. Èske m ka pale? Kisa w gen pou w di? Ou te nan telefòn nan? M tande w. Èske w konn ki moun? M pa bezwen konnen non depi moun nan pa Sofia moun nan pa vle pale. Kòman ta tripot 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 bagay ou fè bagay vakabon li ye wi tripot se dènye pwoblèm ou genyen wi. Moun pa ka pale a moun. Èske w te ou konn a ki moun tap pale a ki moun se banm di w banm di w bagay. A sa w ap fè a la pa banm di w sa Sofia tap pale. A ki moun ou panse m tap pale? M rele Sofia Sofia di se pa avè w l tap pale. Sofia gon bann tan l pa tap pale ansanm avè w. Li pa di li, apa w gentan rive w menm? Sa k gen la? Li di konsa, èske l pa ka pale a moun? Se cheri kòkòt kounya l vle pale avèk moun, èske l pa ka pale ansanm avèk moun? Li pa di li sa Ricky ap fè lè w pa la. E afè vakabon sal li l ap regle wi nan lari a. E ranmase fanm wi. Yo, bon bagay menn. Ou ka retire foula isi a menn. Hey! Tann mwen, tann mwen. Stacy, sa. Tann mwen. Fatra sa bale pou retire l. Ann ale. Hey! Sofia, ou pa gen anyen non, just tann mwen. Stacy. Ou menm non pap di l anyen? Babe, a kiyès ou tap pale a? Ou vle di m Ricky mete l jwe jis byen bay pou jis pou nan bagay. Mwen di w l ta pale a moun, e lè pou fè la wi se Oh! Cheri kòkòt! Tèt ou pa byen menm. Tèt ou pa byen? An ou vle di m kounye a ou pa bezwen kwè m. Lè n al devan jij la pou touye li ak wap wè. Lè sa wap wè si l pap kwè m. Paske w mechan twòp. Ki kote w pase w jwenn sa w di a? Ban m telefòn nan. M tande w. Niki. Ban m telefòn nan. Èske m nan relasyon avè w? Ban m telefòn nan. Èske m nan relasyon avè w? M pap kite w fè sa w fè la. Èske w ban m telefòn nan? Yo pa mennen manzè isi ankò. Ban m telefòn nan. Ricky. Madam, nou pa vin isi ankò. Ban m telefòn nan. Stacy, ou pa vin retire manzè devan m nan la m ap sakajel. Stacy, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Mwen jwenn laptop lan. Yeah, ba On prank, on prank, on prank li ye. Non, ou te kite l bon kou a. Hey, e kon. E kon. On prank, ou jwenn laptop lan? Met bale a la. Fò ti depoze bale a. Yo, m sezi wi. Fò ti depoze bale a. Kot kamera? Yo, m sezi wi, m ap chèche laptop la la, m deboure, m ap bat m deboure rad. Nou sere laptop la. On prank li ye. On prank. Men laptop la Stacy. Koulè si m te bay ti gason kout bale a, hein? Ou manke ba l kout bale a. On prank li ye. Men ni, men ni. E tan nou genyen wi. E pa tan nou Nan kowona sa nou jwenn tan pou nap prank moun. YouTube la twò wo pou nou kounya. Move. Ban m non bagay. Ban m non bagay. E m ap pale pòl serye avè w papa. Ou pa m pèdi lavi w. Ou konnen kòman pou m bay biznis ou wi. M tap bat ou. M tap wonfle w. Ebyen ok. M tap dekole w jodi a. Move. M tap mal mennen w a kout pwen nan tèt ou la. Ou tap touye mwen, m tap rale w desann. Nan pran sèl kou bare m dan sèvèl tèt ou. Ok guys. Yo ou mèt ret deyò. Oh my God. Stacy vin nou vin fè prank video a. Fè prank video a. Oh my God, I'm out of breath. Guys, an fè tout bagay sa yo la. Thank you cheri yo. E konsa moun gen zanmi? Yes. Yo, e mwen ta ba kout bale a. M santi lestomak. E pa fè, m sèlman, bagay sa m pa ka kwè l, mwen ri, m fache because se sèl. Vini, vini, vini. Yo. Ok guys, jan n ka wè a, Stacy. Jenn fanm sa, si se konsa pou. What the hell? Yo, souf mwen anlè wi yo. Kounya. Ok. Kounya w konnen. So, Stacy ap vin pou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok guys, sa te fen videyo a. Stacy, nou prank ou, sorry. Figi. Ann ale. Ou konnen fò n fè yon prank sou ou kanmenm. Ann ale. Sa e fen videyo a, mèsi avèk tout moun ki gade videyo a. M ta swete nou renmen ti prank sa. Ok? Stacy, we love you. Ou pap di sorry? For what? Se te tout bon. Ok, se te tout bon. Ou lucky Sofia vini la, te kouman 10 000 e nan ou li te ye vre. Ou wè bon m telefòn sa e tout bon. M pa gonfle w. Ok, men sa w pa konprann nan. M pa nèg ou, m pa nan relasyon avè w. Ou konprann mwen? Ou tande yon bagay w ap rele zanmi w lan, w ap di konsa prete atansyon a Ricky tande. Ou pa ka vin lakay mwen w ap, m t ap bat ou vre wi baz mwen. M t ap bat ou pou. gwòt, pou nan kòlè, pou soumoun. M t ap pale pou vagabon sal, pou frekan, pou san respè. Mèsi anpil tout moun, jan m toujou di nou an. Ti konsèy m ap pote pou nou, lè nou wè nou gen zanmi nou, si nou tande yon bagay, pa kouri al fè bri bay, ou konprann, just prete atansyon, paske nou ka tiye moun. Ap wonfle nou wonfle yo. Hey, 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 hey. Ebyen ok guys, bye! Oh my God.